Depi w tou piti ou tande y ap di renmen moun ki renmen w. Kijan w pral fè wè moun ki renmen w lan? Si w renmen l, li pa renmen w, li renmen yon lòt. E li menm ou renmen an, li gen yon lòt l ap fou pou li, e lòt la menm pa renmen l, se yon lòt li renmen. E poutan, ou gen youn k ap fou pou ou, ou pa renmen l. E poutan, sa k ap fou pou ou a menm gen yon lòt k ap fou pou li ke l pa renmen l, se ou menm li renmen. Epi ou menm ou pa renmen l non. Ou renmen yon lòt ki gen yon lòt ankò k ap fou pou li, ki pa renmen w, ki renmen yon lòt. Pandansetan lòt la li renmen an, lòt la menm pa renmen l. Epi y ap di renmen moun ki renmen w. Kijan m pral fè wè moun ki renmen m nan? E timoun, an nou viv avèk moun k anvi viv avè nou. An nou mache ak moun k anvi mache avè nou. Ba moun ki anvi viv avè nou an viv avè l tou. Pa ba lòt valè pase sa ki ba w valè a. Renmen moun ki renmen w lan se pou yon bagay ke nou kwè ladan l e m konn sa tou. Paske li pa fasil pou jwenn yon moun ki renmen w. E jan w pral fè konnen moun sa renmen w, pandansetan w renmen l li pa renmen w. Epi li menm li pa renmen w tou, li gen yon lòt y ap fou pou li. Ann viv ak moun ki renmen nou.